Kisa ki lakoz loray yo? Kòman yo fòme? Bonjou, bonswa, jodi a nou pral eseye reponn kesyon sa yo nan videyo sa. Si w enterese konnen repons kesyon sa yo, rete avèk nou jiska lafen videyo a. E pa bliye abòne ak paj la tou pou pa rate nouvo videyo ke nou pral jwenn sou paj sa a chak semèn. Donk ann kòmanse. Kisa k lakoz loray yo? Se yon diferans ki egziste ant chaj elektrik ki nan nyaj yo ak sou tè a ki jenere zèklè ak loray yo. Donk, kòman yo fòme? Tout bagay sa yo kòmanse lè vapè dlo yo kòmanse monte, e lè li vin fè friksyon ak lè a, li chaje l ak enèji, e konsa li vin jenere yon diferans de chaj ant nyaj yo e tè a. Avèk le tan, tout nyaj sa yo dwe libere, lè yo eseye echanje chaj ak tè a e kont lòt nyaj yo. Sa vin jenere yon chòk elektrik ant de patikil, li vin fòme sa nou konnen sou non zeklè a. Imedyatman, gen de fenomèn ki fenk pase. Nan moman sa a, nou wè yon limyè briyan ki rele zeklè. A remake, gen de tip de zeklè. Malgre yo fòme menm jan, diferans ki genyen antre yo se ke gen youn nan yo, lè fenomèn sa a pase ki touche tè a, e pandan ke lòt la pa rive sou tè a. E apre kèlke segonn ke nou fin wè fenomèn sa a, nou tande yon gwo bri. Bri sa a yo rele l loray. Loray la se yon son ke patikil yo fè lè yo frape ansanm. Imajine w tout enèji yon ti kò si piti genyen pou l kapab fè yon gwo bri konsa. Malgre tou le twa fenomèn sa yo pase similtaneman, rezon pou lakèl nou tande yon gwo bri chak lè nou fin wè yon zeklè, se paske limyè a vwayaje pi rapid ke son an. Men kèk pafwa nou pa tande okenn bri. Sa pase sèlman lè zeklè a fèt nan estratosfè la, kote ki pa gen lè. Paske son an p ap pwopaje si l pa jwenn yon mwayen pou l bouje. Donk mèsi, se la nou mete fen nan videyo a. M ap remèsye nou, nou menm ki te deside rete jiska lafen videyo a. Mèsi pou tout, mèsi pou tan nou. Pa bliye abòne ak paj la, pataje videyo a pou plis moun kapab konprann fenomèn sa yo.